E jodi a ou gen dwa nan yon pozisyon ki difisil. E lemond antye ap imilye w paske gen dwa gen yon nèg ki gen yon byen materyèl, yon vye machin, e ki pa menm ajoute sou valè l, l ap imilye w pou li. Jodi a m vle fè w konnen ke e jan de bagay sa yo pa met valè sou moun brother. Kisa? Kisa? Ki nèg sa? Oh sa gen la? Kot nèg yo? Nèg yo te la. Sa gen la? Ti mesye flannè yo. Mesye m la, m la. An flannè? Yes sir. Jodi a m vle pou. Videyo l ye? Videyo l ye. E kèlkeswa nenpòt moun k ap imilye w oubyen k ap blaze w, demen maten kenbe fèm, ret a fyète w, pa vòlè. Bèl mesaj. Menm lè se yon bisiklèt ou ka woule, woule l. Menm lè se yon moto ou ka achte, achte l. Pa vòlè, ret a fyète w. Bèl mesaj. Sosyete ap respekte w brother. Èske m ka ajoute yon bagay sou sa? Paske vye bagay sa yo, materyèl yo ye. Èske m ka ajoute yon bagay sou sa? Fè koze, fè koze. Tande, e, yo, si w ap mache a pye jodi an, mache a pye ak fyète, man. Èske w konprann? Paske mwen menm, m se yon nèg ki grandi andeyò, m konn ap mache dè kilomèt de wout pou m al lekòl. Sa vle di ke, epi m pral di w yon bagay, ou gen dwa gen yon bèl machin epi w andikape ou pa ka kondi l, mèt. Sa vle di ke se pa materyèl la, se ou menm. Epi tande! Piga, tande, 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 poko, tande. Tande. Ou gen dwa gen yon bèl machin, men w andikape, ou pa ka kondi l. Se yon chofè, ou bezwen chofè. Ou bezwen chofè. Tande, lòt bagay m ap di nou. Lè sa ou bezwen yon moun. E chofè sa ka gen fyète, l ka gen diyite. Lòt bagay m ap di nou, tande, Ayisyen, li enpòtan pou n konnen ke pa okipe okenn nèg k ap di nou e motivasyon y ap pote pou nou, e manti. Si yon konsèy t ap bon pou nou, e pa Ayisyen ki t ap ban nou l, oke? Sa se 1. Dezyèmman, si yon moun ap motive w, e pa otèl pou l moutre w, l ap moutre w kote l abite, kay li, oke? Antouka, e sa k gen menm, kot nèg yo? Ou gen dwa gen yon bèl talè, ou gen dwa gen yon bèl machin, ou pa ka kondi l ou koko.